Larisi, rejyon Kaluga, vilaj Novo-Aleksandrovsky, legliz Aleksann. Se konsepsyon ekstèn a bilding lan te fè nan stil ris. Malgre ke legliz la pa ansyen, bati nan 19èm syèk la, legliz la sanble konplètman diferan andedan. Stil enteryè klasik. Li difisil imajine ke bèl sa yo sitiye nan yon pwovens dezè ris. Dòm legliz la tonbe. Epi li kraze plafon an bwa. Men poukisa se yon etaj ki graj an bwa akot ak grasyez ak bèl boudin? Pandan epòk sovyetik la, legliz la te tounen yon depo. Nou itilize volim vètikal bilding lan pou ogmante zòn depo a. Yo san pitye mato travès metal nan poto yo. Sa se kijan yo te fè baz la pou dezyèm nivo a. Yo te mete yon etaj an bwa ki graj sou tèt. Kominis yo aboli Bondye. Apre sa, yo te jwenn yon lòt itilizasyon pou gwo fo bilding legliz la. Bondye Toupisan pa gen pwoblèm, se pou chyen yon depo. Men gen yon detay enteresan. Sa se yon balkon pou yon koral nan chante, avèk eskalye an bwa. Kominis yo pa pran swen bèlte. Li pa gen pwoblèm sa li sanble. Li dwe fò ak serye. Men balkon la pou koral la fèt yon fason diferan. Travès po yo aliyen nan ankadreman bwa anba. Se sifas ki pa kouvri ak lacho ak pentire. Nou te trase yon bòl klasik. Nan pi bon nan kapasite. Pati sa a nan dezyèm nivo a te fèt anvan kominis yo te vin sou pouvwa. Nou te eseye an fòm balkon an bwa nan bèl enteryè legliz la. Balkon sa a pa gen entansyon pa achitèk la pandan konstriksyon an nan legliz la. Bondye pa gen plan pou chante soti nan balkon la. Achitèk la pa dezin balkon la pou koral la. Men lè sa òtodòks yo deside ke yon balkon te obligatwa pou kantik legliz la. Poukisa chanjman sa yo te fèt nan seremoni legliz la? Krèt yo te chanje anpil sou syèk yo. Men nou wè ke bilding legliz la te bati pou yon objektif diferan. Pa te gen okenn pwovizyon koral legliz sou balkon la. Se sa seremoni an te diferan. Men prèt yo pa konnen sa. Yo pa di nou yon bagay sou legliz ak relijyon.